nou tout fanm yo se yon bann ras moun. Fèmen dyòl ou la! M ap pale wi. Si w betize, m fout ponyade w la kounya. Ou pa konn ki mari? Non. Ti Mika. E vre? E poutan jan w vle la m ap avè Ti Mika wi. M pap kite Ti Mika non. M pap sispann renmen l non. Ou wè si w pa kite l m ap pike w. Avanse vin jwenn mwen. Ou wè Sara? Ou wè Sara? Ban m di w yon bagay. Lage men m! Ban m di w yon bagay. Ban m di w. Deside kite ansanm avè m, se ke w pa renmen lavi w. Ou wè tout sakrifis ke m fè pou ou yo, m p ap ba w manti. Apa w ap menase m? M p ap ba w manti. Ou wè aprè mwen menm, ou p ap ka gen okenn lòt nèg ankò. Ou serye? Sara! M pa vle w nan vi m ankò, m p ap ka gon lòt nèg. Sara! Kòman m p ap ka gon lòt nèg la? Sara, ban m di w yon bagay. Lè manman w t ap koupe lonbrit ou e avè m li te fè l? Ban m di w yon bagay. Si se lonbrit pa m nan aprè w te met ansanm. Ou wè jan m gen vizaj mouton an, e konsa m pi mechan pase lyon. Ban m di w yon bagay Sara, ou wè desizyon sa ke w pran, retire l nan bouch ou kounya. Oh! Kòman pou m retire l la? Paske w p ap ka kite ansanm avè m Sara. M p ap rantre nan fanmi sa ankò m di w Chelo. Enben Sara, moun ki ba w konsèy la, di ke l ba w move konsèy. M pa gen moun ki ban m konsèy non. Sara! M just. Sara! M di w retire desizyon sa ke w pran. Kounya retire l nan bouch ou Sara. Aprè sa w ap mal pase ansanm avè m. Chelo fout ou deyò! Sara! Wè kay sa? Shit man! Wè kay sa? Ban m di w yon bagay Sara. Wè kay sa? M ka di se mwen menm ki peye l. Paske avèk kòb mwen sa ou peye kay la. Ou pa bezwen peye l ankò. Ok, ki travay w fè sa ou peye kay la? Ou pa bezwen peye l ankò, m ap peye l. Sa m p ap sòti. E sa nan moman la m bezwen lajan sa, m pa gen kòb, m pa ka antre lakay mwen. Sara, degaje w. Labank m ye? Sa yo di m ye? Si se labank mwen ye? Sara, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Si w pa bezwen mazora, si w bezwen rete ansanm avèk Don, nòmal, poze w, kalme w pou w pale ansanm avèk mwen. Desizyon sa ke w pran, retire l nan bouch ou kounya. E poutan l ap toujou nan bouch mwen paske m pa bezwen l. Fèmen do sa! M pa pale ansanm avè w deja? Èske m pa pale ansanm avè w? Èske m pa pale ansanm avè w? Wè Sara? Lage m, Chelo! Mwen poko janm leve men sou ou, Sara. Ban m di w yon bagay. Moun ki ba w konsèy sa, di l ke ou pa bezwen l. Ou tande sa ke m di w? M te gentan santi sa. M te gentan santi sa. Fason ke w t ap aji, m te gentan wè se desizyon sa ke w te bezwen pran. Men, ou pran move desizyon. Ou wè si w pran desizyon sa tout bon. W pa t tande sa Lanlann te di? Ban m di w Sara, sa se bagay Lanlann, men se pa mwen menm. Ou wè Sara, ou wè si w pran desizyon sa, ou wè si w pran desizyon sa tout bon, se ke w pa renmen lavi. E poutan tout bon li ye wi Chelo. M pa nan jwèt non. M pa nan jwèt, fout ou deyò lakay mwen. M di w sa deja Sara. M p ap fè wonn pòt. Ban m di w, ou kòmanse pran twòp tan la. Si se pou mwen, ou p ap ni manje, ni benyen. M kòmanse pa ka pran sant ou la. Ban m di w yon bagay, di m kote kòb la ye tande. Aprè sa, bagay grimas w ap fè a, kè m fè m mal pou ou. Paske w ap mouri, kòm ou pa gen fanmi tou. Menm fanm ou p ap jwenn tras ou. Kè m pi fè m mal. Ban m kote kòb la ye. Ki kòb? Enben ni ou ni sè w la nou al lanfè? Ey, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. M pa vin fè pale anpil ansanm avèk ou. Ban m kòb la! Bon kounya Kisa m pral fè nan ka sa la? Pou Chelo demoutre m li gen kran, l al tire kou sou Mika. Sèke grenn li plen men l. Pou m pase pa tout plan sa yo pou yo echwe. Kounya, fò m ta pase pa yon lòt plan. Pou yo fin fè m pase tout mizè sa yo, kounye a mwen menm pou m chwazi vanje m de yo menm, Al te wè m li pa t ka fè m anyen. A vle di, yo wè Mika sanble yon egare, paske yo wè Mika tankou yon zonbi a, se sou li yo gen fòs. Sa M pap bay vag pi rèd pase sa yo fè frè m nan. Sa resi twòp atò. Bon mwen menm ki la yo pa janm fè m anyen epi e frè m nan y al atake. Wonn. Sara, degaje w. Sot pi wè m lakay mwen nèg la vini vin fout gate sanm wi menn. Sara, kalme w lè w ap pale ansanm avè m. Pa manyen m. Sara, kalme w lè w ap pale ansanm avè m. Mwen di w sa deja. M pap di w sa yon lòt fwa ankò. Aprè sa, kè m fè mal pou ou. W ap mal pase Sara. Degaje w Sara, m pap sòti la san w pa ban m kòb. Paske m bezwen kòb sa. Se ou menm pou ki ede m nan moman. Kòm se lambo mwen ye, m ap ba ou l. Fè m rantre al ba ou l. Sara. Ou pa konn kote m konn mete yo? Ou pa konn konnen kote m konn mete yo? Èske ou pa konnen? Ni ou ni Lanlan m ta fè nou alèz anpil wi pou m ta pran kòb mwen pou m vin ba w pou w al okipe Lanlan. Chelo vin silvouplè al pou pa gate sanm plis ke sa. Sa. Al lakay ou Chelo. Èske w santi w nòmal? Tanpri silvouplè. Èske w santi w nòmal? Èske bon sans ou sou ou Sara? Kòman bon sans mwen pa sou mwen? Kiyès ki anfas ou an Sara? M wè l wi, m wè Chelo. Ebyen oke. Ebyen oke Chelo. E wè ni li ni Lanland, si m pa ta touye yo, m p ap alèz. E menm ke m pa touye yo, mèt se pye youn fò m kase. Kounye a la menm nan, m konn zonbi a s on soumoun li ye. Lè pa kwè i se moun li vin detounen m pa janm konn e defo yo sa. Tout se dyab sèl mwen ki imen a frè m nan la. Nan mitan yo tout. Men m ap gouye anba yo tout. Wè la manman m te mèt vin devan m nan la m p ap pè. Manman papa m te mèt di m poze m p ap poze pi rèd. Alevwa pou vye zonbi a. Pou fanm ou fin tiye w, yo lage chay la sou frè m nan. Olye pou l al chèche moun ki te tiye l la, e ti malerèz la ak tout mwen menm, li vin bay pwoblèm. Podyab ti Sara. Paske l wè Sara s on egare l ye. M tande m pa wè ki genlè m pa wè kiyès ki anfas mwen. Sa, m pa gen pwoblèm ak sa. M te deja pwomèt ou, depi anvan ke m ansanm avèk ou, ke m p ap leve men sou ou, m ap kite w alèz. Sa w sot ap fè la a? Sa, m ap kite w alèz. Sa w sot ap fè talè a la? Sa, m kite w alèz. M pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Wè yon jou menm jan avè jodi an, ou gen pou wont sa. Wont nan kisa? M byen kontan. Wont nan kisa? Mwen byen kontan se ou menm ki pran desizyon se pa mwen menm ki pran l. Wont nan kisa? Nan kisa m pral wont lan? M byen kontan separasyon nou menm ansanm avèk ou. M byen kontan. Yo toujou di, se nan malè pou wè moun ki moun pa w la. Pou wè moun ki zanmi w. E pa se nan malè. Men yon malè te rive Lanland m t al pote l sekou. Premye sa l te di. Kisa Lanland te di w Sara? Kot sa Lanland te di w ki te ka. Sara! Kot sa Lanland te ka di? Kot sa Lanland te di w Sara? Hein? Li te di vye fanm sa fò w kite avè l. Lanland trete m de vye wi menn. Men, se Lanland ki t ansanm avè w oubyen se mwen menm? Di m non. E frè l wi. E frè l wi. Di m, lè Lanland, waw, Sara. M bezwen konnen Sara, lè m t ap ansanm avè w, èske se Lanlann ki te rele w? Èske se Lanlann ki te fè chwa de ou pou mwen? Di m sa. Di m. M pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. M bay vag. M fini ansanm avèk ou. Ale. M pa gen pwoblèm ansanm avèk ou sa. M nan lari a. Bye! M byen kontan se konsa w reyaji. Pa gen pwoblèm sa. Men sèl sa ke m di w, yon jou menm jan ansanm avèk jodi a, ou gen pou regrèt. Nan ki sans? Sa ke w fè a. Nan ki sans m pral regrèt la? M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Esther! E kout pòt la pou te ban sa. E kout pòt la pou te ban m wè sa k t ap rive w. E menm pou m te lave nan figi w wi. Soumoun. Sara! M fout di w m pa bezwen ankò m w ap vin ban m presyon. Apa w la toujou? M fini. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm ansanm. Bye bye! Sa w te fout panse w ye merd an tout fanmi w. Ou pa t sonje sa Lanlann te di? Lanlann te di vye fanm sa e pa bagay. Mwen tounen. Hey! Ay ay ay! Lanlann pa t janm konn a kiyès moun li t annafè. Lè l wè m li t ap di tout tenten l yo m pa t pale a, li panse e pè m te pè l? Ahan ok. Tenten vin gate san m la wi mwen. Hey demwazèl! Konbyen fwa pou m pale ansanm avè w? Pou m di w retire kò w nan sa w ye an? Kote m chita pou m retire kò m oubyen? Èske m pa t di w se derespektan w te fè ansanm avè m nan, mwen te fè w peye l? Anben, lè m t ap pran baton e mwen t ap pran yo pou kont mwen wi. Dayè tou, se mwen ki te fè w pran baton an. Kounye a m w ap chache tire revanj, w ap fè yon pakèt grimas. Èske m pa di w retire kò w nan sa w ye a? Ou rele sa yon grimas? E wè si w anmède kò w plis ke jan w ap anmède kò w la, m ap ba w te rete w. Sa k fè m pran pitye pou ou, se paske se sè Ti Mika w ye. M se sè Ti Mika? E moun ki te mete w kote w ye a, èske ou vanje w de yo deja? Sa pa gade w. Li pa gade m, ki yo fè e mwen w ap plede anmègde? Sa se mwen k pral konnen kisa m ap fè. Men sa pa gade w. Anben, Mwen wè w pran bagay la pou kont ou, genlè ou panse se ou ki gen pi grenn nan mouda w. M poko fin pran l non. Bon men chen lwa lòt bò a l al bat frè m nan avè di men m pral gad tout bagay sa yo nan je konsa. Men ni wi, men sa m ap di w la wi. Dèyè tout baton w wè Ti Mika pran, mwen konnen l. Se mwen ki fè l pran baton an. Pou derespektan l fè avè m. Ban m di w. Èske konbinezon fanmi an menm pou n fini a Mika? Sa pa gade w. Mika se mari m li ye. Li ka mari w men ou ka kite l mwen m ap toujou la pou li. W ap toujou la pou li? Wi. Mwen konnen w ap toujou la pou li. Men mwen Mika se kè m li ye. An Se nonm dous li ye. Li kè w epi w voye fwa w al bat li. Sa pa gade w. E derespektan l fè avè m nan m fè l peye l. Ebyen sa pa gade m? Ebyen sou sa ou deja touye m wi. M pap bay Chelo a Lanlann vag non. Ebyen mwen w ap chache lanmò a wi, m ap ba ou l wi. Pou sa ou sot fè frè m nan la, m pral gade yo nan je toujou? M deja mouri si e pou frè m nan. Kòm m wè nou tout fanmi yo se yon bann ras moun. Fèmen dyòl ou la! M ap pale wi. Sou betize, m fout ponyade w la kounya. Lè m mouri m ap pè. Lè m mouri m ap pè. Pase m wè nou mare konbinezon nou pou nou touye frè m nan, n ap pase sou fyèl mwen. Kòm nou bezwen touye l, touye m anvan, apre sa n a touye l. Men toutotan m la, sa Chelo sot fè l la la, ou poko wè anyen la. Ou konn sèl pitye m pran pou ou? Paske w se sè Mika. Antouka m te efase w la kon kout eklè. E vre? Si se mwen menm ki mete w kote w ye a w ap fè m sa. Men depi se vanje m ap vanje de tèt mwen e frè m nan, ou p ap ka fè m anyen. M ap elimine w avan. Ebyen. Ay mò cho devan bann nan. M cho menm e pou frè m. Pou frè m. Pae nou tout fanmi sa m wè espre nou fè nou wè konbinezon pou nou touye frè m nan. Dayè li te voye rele w. Sa pa gade w. Mika se nonm mwen li ye. Li te voye rele w. Se mwen k ap jije a Mika. Si l te voye rele w. Lè m t ap renmen a Mika w te konnen? M pa konnen non. E frè m li ye. Sa w pa chache nonm pa w. Lè m wè w ap pwonmennen, w ap mache tankou w varye. Ou pa chache okenn nèg. W ap mache nan lari a san gade dèyè. Lè m fin fè sa m ap fè a m a chache nèg la. Dayè tou mwen w mache, e kouche w ap kouche pasi pala. Ou pa janm pran nèg. E Mika w ap kontwole. Sa sa gade w. E frè m li ye wi. Se frè w li ye kisa? Kisa w fè pou li? Dayè tou Mika ap pase mizè. M pa wè anyen w itil li. E ou menm, sa w itil li tou ou menm? Ti pwoteksyon an sèlman. Dayè tou se pou Mika pran lanmò. M tap mouri tou. Moun ki te touye l la, m tap touye moun nan tou. Dat sa w pa touye l. Oh oh. Enben, enben, yo potko fè l anyen. M potko fè anyen, enben kounye a va yo vin bat li, enben ou pral wè sa m pral fè. E zèb ki pral leve m ap simen bal e ou menm sou an sa m ap fout ou bal nan mouda w tou. Tèlman pou m moutre w m pa nan langè. Ou kwè bal ou a bloke? Plizyè fwa w fè tantativ èske ou kwè bal ou a bloke? Lè fini tou ou pale twòp nan tèt mwen al fè. Fèmen dyòl ou la, m ap fout pran w la wi! Pa m okipe w la. Lè w fin pale wa ale. Ou te sou sèl pa ka pa fout ou sèl kalòt men vado la wi. Grimas. Ou wè w gate sanm, m ap elimine w vòlò. E mwen k di w sa. M ap radote pou Mika. Dayè tou Mika e nonm mwen li ye, mwen k ap konn sa m ap fè avè l. E moun ki touye m nan touye mwen k konn sa m ap fè avè l. Dayè tou, e pou Mika m pran lanmò a. Sispann ranse nan tèt mwen. E pa vre. E pou l te rete la, vin ap ranse nan zòrèy. Ou wè tout sa l di m yo la, youn pa ebranle m. Ou wè la? E mwen l te wè la, e paske l te wè m t ap pale san aksyon, e mwen l te wè la. M ap tou al nan mouda, tou al nan mouda. Sa k pase menm? Monchè, nèg gen pwoblèm serye wi. Jou ap mache jan ke m te di w lan. Moun ke m te gen espwa sou li an, m al tcheke moun nan, malerezman anyen pa tonbe byen. Kòman sa? M vin pa wè kisa pou m fè. E nòmalman, ou travay, fòk mwen peye w. Monchè, m gen yon bagay byen detèmine m bezwen pale ansanm avèk ou. Men m ansanm avè w. Esplike m. Yon ide ke m gen. Ki ide l ye? Men m ansanm avè w, pataje ide ansanm avè m. Monchè, men sa k pase. Ti patnè ki te manje sè m nan, m chwazi vanje. E se si m vle pou manje misye pou mwen. Pou m ka jwenn kòb pou m peye w e mwen menm pou m ka jwenn kòb pou m viv. Paske m pa gen okenn kòb nan men m. Si l te chwazi mete dlo nan ji mwen menm ansanm avèk Lanlann, m pa wè ti sa m pa ta ka fè la. Monchè, dayè mwen yon bon moun ou ye. Ede m nan fason sa mwen menm, silvouplè. Men kòman fè ou chwazi manje jèn gason sa yo di a? Sa gason avè w? Monchè, yo toujou di, tout sa w fè sou tè a, se sou tè a pou w peye l. Si li menm, malgre jan sè m nan te renmen l, malgre desepsyon sè m nan pran nan men Lanlann, poutèt li menm, li chwazi detwi lavi sè m nan, mwen menm tou, m ka chwazi fè sa jis pou m viv menn. Ou avèk sa w di a, ban m bon ti bagay. Ou wè nan lavi, ou pa konn moun ki renmen w, ou pa konn moun ki rayi w. Pa panse se w la mouri. Pou kouri di se yon moun ki tiye l. E pou kouri tou, pou di se jèn gason an ki tiye l. Men ban m di w yon bagay. Èske w sonje lè w te fin travay pou, lè m t ap travay pou w la? Men kisa espri a te di w? Monchè, li t ap di men, se rat kay ki manje pay kay, m pa sonje jan li t ap di m bagay la non. Men, fason li t ap pale an, li pa t vle di se Mika dirèkteman. Men m gentan wè se Mika. Se li menm. An mwen e Mika anfòm? M pa twò pi mal non, e pou ou? Mwen anfòm. Mwen vin la pou m vin pale yon bagay ansanm avè w. Sa k pase w? Ou pa bezwen vrèman lè pou m al a tèt repoze. M just vini pou m di m p ap anmède w ankò. M pa gen santiman pou w ankò, Dja. M ap fè yon poze, m ap sispann anmède w, m ap sispann di ke m renmen w. Ou menm, swa w a chache yon lòt moun, oubyen ke w a tann, w a tann zonbi a paske ou tout Ou konn toujou di se zonbi w ap pran. Mwen menm, m ap retire kò m nan sa. Ban m di w yon bagay byen. M ap kanpe sou sijè sa ansanm avè w. Ou di m konsa, jan w panse a se Ti Mika ki touye l. Men, èske misye lakay ou te rete? Misye pa t rete lakay lan. Men. Tande m. Gason m, ou konn kòman tout bagay ye. Ou wè lè ou vin pran yon gangan. Gangan an di w konsa, se rat kay k ap manje pay kay. Ou wè la, m pa bezwen di w anyen ankò. Paske m wè lespri w twò timoun pou bagay sa yo. Monchè, m pa timoun non menn. M pa timoun. M pa timoun monchè. Ou wè gason sa a? Si ou pèsiste lespri l, ou deja kadav. Ni ou menm si w ta yon lòt kay, kèlkeswa gangan l ta ye a, ou ale w al fè gason sa a yon bagay, se ou k ap pase nan plas li wi. Paske m wè sa ap vrèman lèd pou m wè mwen menm m avè frè Osna, epi tou pou m nan dèyè mari Osna. M p ap anmède w ankò, pa vin lakay mwen, mwen menm m p ap al lakay ou. Lè w wè m nan lari fè kòmsi w pa rekonèt mwen, mwen menm tou lè m pase pou m fè kòmsi m pa rekonèt ou. Ou se Sara? Ya, mwen se Sara. Ok Sara. Men kisa m te di w Sara? M pa t di w m pa ansanm avèk ou? Kòman w fè sanwont konsa? Devan w m jete ti boutèy la, m di w m pa ansanm avèk ou, pa chache wout kote m ye Sara. Epi, m vin nèt la Sara ou vin nan bouda m. Men sa k fè w sanwont konsa Sara, ou pa gen nen? De ki ti boutèy w ap pale la? Sa se pa Sara, sa se Wozna. Pou sa w ap pase. Men kòman sa? Paske yo toujou di sa w fè sou tè a, se sou tè a pou w ap peye l. Tande, m byen kontan ou konn sa. Anbyen, si li menm li chwazi, li chwazi detwi lavi sè m nan, si m vanje pou sa, m pa kwè mwen menm m ka pase, m ka gen yon bagay ki rive m. Gason an inosan. Nan sans sa. Ou di inosan. Eskize si m di w sa. Ou pa konn lè moun inosan. Genlè ou konfonn pawòl e mo yo. Inosan ansanm avèk koupab. Inosan se lè ke yon moun pa konn anyen nan anyen. Koupab la se lè ke yon moun li gen tò, li gen. Ou di m inosan, genlè koupab ou t ap di m. Malerezman m byen kontan w konn sa. Li inosan, pa konn gen de inosan. Kòman, di m non kisa w fè pou mwen nan ka sa? Pou byen di w, bagay sa m p ap ka rezoud li pou ou. Paske si m al fè sa, ni ou menm e ni sè w la, nou toude ka pase nan plas la. Monchè, m pa gen lechwa non. Si w pa fè sa, m ap fè yon lòt moun fè l pou mwen. Pito sa. Men mwen menm non. Ban m di w. Paske nenpòt jan w travay pou mwen deja. Men Lanlan se lakay ou l ap pran swen. Imajine w, m ta sipoze gentan peye w. Gad tout sakrifis m fè, m pa janm ka jwenn kòb. Men yon sèl moun nan m te gen espwa sou li, m panse ke li te ka ede m, m al kote l, li rejte m. M pa bezwen di w. Sa vle di, nòmalman se sa pou w fè pou mwen pou m ta jwenn kòb. Pou m ka peye w e konsa mwen menm pou m jere vi m. Paske m pa ka al lakay mwen ankò. Mika, Sa vle di, tout fason m fè, m pale ansanm avèk ou, m pa janm konprann. Atout m pran fòm Sara pou m esplike w sa k ap travèse m, ou pa janm konprann. Mika, ou konnen m renmen w anpil. M pa janm swete pou relasyon nou an ta kraze. Malgre m konnen m mouri, mwen toujou genyen konfyans nan ou menm. Mwen toujou renmen w menm jan, e santiman m pa janm chanje. Mika. ka pa chwazi konprann mwen. M pran fòm Sara, e li tèlman gentan abitye ansanm avè m, li gentan wè se pa Sara. Se mwen menm. Travay sa m pap ka fè l pou ou. Epi anplis, ban m di w yon bagay. Ou konn aprè derespektan sa te fin fèt la, mwen twouve yon lòt derespektan ankò. Kòman sa? Yon demwazèl ki vin antre la epi vin bay Lanlan pwazon. Sa w ap di m konsa? Antre anndan lakay ou la? Wi. Li menm di m se mennaj ou li ye. Mennaj mwen? Wi. Li di se ou menm ki ba otorizasyon pou l vin la. Mwen menm? Mennaj mwen ou di m wi. Dekri moun sa mwen, di m kòman l ye. Bon, pou byen di w, li se yon moun wouj. Men manzè, li pa tèlman gwo. Kòmsi m mèt di w ba ou ba yon ti wotè pase sa. Mwen kite l antre. Mwen frape pye. Epi m di l mèt antre. Men nou pa t sipoze kite l antre. A, lakou sa a. Se li te plante lakou sa a la oubyen kay sa a li te fè l pou mwen? Men, o Bondye. Men, èske Lanlan, li pa gentan bay Lanlan pwazon an di m? Li bay pwazon an. Antre a fasil. Soti a pa fasil non. Sa k te fèt la, m te kite l fèt. Men kisa Lanlan fè mezanmi? Kisa Lanlan fè? Kisa pou m te fè? Lakou a se mwen k dirije l. Pa konn gen de mèt. Se yon sèl mèt ki genyen. Gen bagay m pa ka konprann. Paske m pa wè kisa Lanlan fè mezanmi. Malgre Lanlan malad, l ap pran swen lakay ou. Pou moun jwenn okazyon pou y ap antre anndan lakay ou pou yo tiye Lanlan. Gason, ban m ba w byen. Ou ka antre. Ou ka antre ankò. Men soti w, li pa fasil. Se mwen. Ou wè lè mwen rive pou m fè l mal anndan, m fè l kanpe tou rèd. Menm lannan li pa ka wè. Anben, nòmalman m te sipoze vin jwenn li la. Si w fè l kanpe tou rèd, m te sipoze vin jwenn li la. Paske l pa ka gen odas pou l di konsa li se mennaj mwen, epi pou l vin fè zak sa la. Gen de bagay m pa ka kite w wè. M te kite w wè premye a, men dezyèm nan m pa ka kite w wè. Sa k fè sa, paske m te ka fè, menm anndan m te ka menm fè l rete menm. Kote l kanpe a menm, chak moun ki parèt se pa li menm pou l pase. Monchè, m santi de pye m nan yon sèl soulye m. M santi m mare. Anben gason m ap di w sa, pèsekisyon vin tout fason. Men mwen menm, Monchè m pa prete. M pa prete non. Ou di m konsa, esplike moun nan kòman l ye. M di w se yon moun wouj li ye. Yon ti dam wouj. Li ka ba w la konsa. Ou pa menm bezwen fin pale. M pa prete non menm. M ale. Anben oke. M ap retounen kote w. Mwen ta jere sa. Anben oke. Dakò. Sa w vin chèche la? Ou wè, m pase di w konsa, kite mouda mari m an repo l. Ki mari? Men je w chèch! Ou pa konn ki mari? Non. Ti Mika. E vre? E poutan jan w vle la m ap avè Ti Mika wi. M pap kite Ti Mika non. M pap sispann renmen l non. Ou wè si w pa kite l m ap pike w. Woy! Ki kalte rèv sa m fè la mezanmi? Apa m ap m wè m pral pran sandal m mete nan pye m epi zonbi a vin lakay mwen. Ou wè, sa l pa vle wè la, sa l pa vle wè la e li l ap wè. Nenpòt jou sa e fò m gen ti Mika nan men m. Yon ti gason trè janti konsa, lè l ap pale avè w prèske fè w kriye. Li te mèt sanm ak tè pou m pase pou m gen ti Mika m ap genyen l. Te mèt ale lakaboko, lakaboko pou m ale, m ap gen ti Mika. Chet menn. Sa vle di menm nan dòmi zonbi anmède m tou. Kèt. Aprè m ap tounen rele w, ban m pale avèk ou. Eskize m wi, kòman w ye, ou anfòm? Anfòm sitwayen, e ou menm? M pa twò pi mal non. Eskize m wi si ke m deranje w. Silvouplè, yon konsèy wi m t ap mande w. Paske m toujou konn swiv ou nan zòn nan, ou se yon pèsonaj, nan pwoblèm ke m ye a m panse ke w ap ka ede m. Silvouplè, yon konsèy m ap mande w. Ebyen m pa gen pwoblèm non, m ap tande w. Ke si tout fwa yon moun mouri, ou panse l ka vin viv sou tè sa ankò? Bon, jiska mentnan m pa ka di w li p ap vin viv, men mwen menm mwen poko wè l. Sa vle di, yon moun mouri pa ka retounen viv ankò? Jiska mentnan, m di w sa ankò, m pa di w li pa ka viv, men mwen menm mwen m poko viv li. Tèt chaje! Se mwen menm wi. Kounye a la, m gon yon ti dam m te nan kay ansanm avèk li. Kounye a la, li vin arive mouri. Men, m t al yon kote, yo te ban m yon ti boutèy, yo di konsa, depi ke li fin touye moun ki te touye l la, m ap pran ti boutèy sa, m ap plante l nan yon tou, l ap ka vin viv ansanm avèk mwen. Sa vle di dam ki mouri an, l ap ka tounen vin viv ansanm avèk mwen ankò. Wi, kounye a la, men m vin fache ansanm avèk li. M te toujou ap pale avè l, m vin fache ansanm avèk li kounye a la, m pa byen avè l paske l ap fè m yon pakèt bagay ke m pa renmen. M chwazi m bay vag. Men atout m bay vag la, li stil toujou ap anmègde m. Ou konprann? Li toujou ap anmègde m. Kounye a li di menm lòt fanm m p ap ka genyen ankò. Ou konprann? Kounye a la, m bezwen konn kisa pou m fè nan ka sa a. Chay, sa vle di, malgre l mouri ou te toujou konn ap pale avè l? Wi. Anben ou pa yon gason piti non. Kòman sa? Li renmen m wi. Li renmen w? Wi. Ou stil ap pale a zonbi a? Wi, m toujou ap pale avè l. Anben ou pa yon ti gason piti. E vre? Non. Sof ke si ou ka toujou ap pale avèk yon zonbi, yon moun ki mouri deja kèk zonbi w ap pale avèk. Se konsa tou, ou ka plante, ou ka bouyi yon pwa ke ou plante l epi pwa bouyi a leve wi. Oh oh! Kòman sa? M pa konprann sa w di m nan. Wi. Paske si yon moun ki mouri deja leve e ke ou menm w ap pale avè l, ou ka bouyi yon pwa ou plante l ke pwa, ou plante pwa a, pwa a pouse tou. Ou genlè pa konprann, li poko leve non, sa vle di li tou, li zonbi. Depi ke moun nan zonbi, li leve? Hein? Jiska mentnan m pa ka di w li leve paske m poko viv kote moun mouri leve. Men e zonbi a, m konnen yo di depi w mouri ou tou tounen zonbi. Se li toujou ap pale avè m wi. Bon, sa ka rive. Petèt ou menm, ou menm ki konnen ki gason ou gen nan gason w, ki fè w jwenn opòtinite sa a, mwen m poko jwenn. Oh oh, m pa konprann, m pa konprann mwen menm nan. M flou. Woy, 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 pye m kase, pye m kase, woy, woy, pye m kase, pye m kase. Pye w kase? Woy, pye m kase. Oh, pye m kase. Pye m kase. Manje kò la ban m. Ey, lage m. Ey, lage m. Lage m. Ban m di w. Pye m kase, lage m. Ki frekans sa w al fè avèk nan la? Lage m. Hein? Pye m kase. Lage m. Mesye, w ap fè rèd kote w ye a la gen rèd pou ou. Sa w t al fè frè m nan la? Pye m kase. Ki sa w t al fè frè m nan la? Lage m. Fèmen dan w. Lage m. Fèmen dan w. Lage m. Lage m. Misye se yon vakabon li ye vre wi. Kote w la? Sa w t al fè frè m nan la? Ey, lage m. M di w lage m tifi. Lage m. W ap lage m. W ap lage m. W ap lage m. Men, kòman sa? Sa vle di ke si m pale avèk yon zonbi, fòk se bagay pou m gen sou mwen? Wi, yon moun ki pale avèk yon zonbi pa yon timoun piti. Sa w di m la? Non, ou ka pran sa alalejè, men ou pa yon timoun piti. Ok. Men, e anmègde l ap tou anmègde m nan, kisa w ka fè pou mwen, silvouplè? Pou m ka tankou fè l pa anmègde m ankò? Bon, anfèt, pou anmède l ap anmède w la, èske ou gen kòb? M pa gen kòb, men depi m chache m ap jwenn. Ebyen, sa m ka fè pou ou, lè ou gen kòb, mwen pa abite lwen, mwen abite pi wo a la. W ap senpleman tcheke m lakay la, epi m ap mennen w kote ou ka fè zonbi a rete. Paske zonbi pa konn nan jwèt ak moun. Depi w wè l menase w, a nenpòt moman l ka touye w. Ah! Sa vle di li ka touye m a nenpòt moman? Wi, a nenpòt moman zonbi a ka touye w. Men ti fache m fè fache m di m kite avè l la, li ka touye m wi. Wi, li ka touye w paske l jalou. Ou lage m! Lage m! Sa w t al fè fanm nan la? Lage m! Lage m! Lage m! Lage m! Vakabon. A vle di, bravo, jodi a, wè vye zonbi la toujou ap vin fè bòzi. Jodi a la. Sa w fè? Wè? Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Ok, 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 ok. Ok, kisa? Sa w t al fè fanm nan pou sa w te fè sa? Gade mizè nou fè pase. Jodi a la. Ok, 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 ok. Ok, ok, kisa? Ok, ok. Gade mizè. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Oh, oh. Ok, ok, ok. Ti misye fèmen bouch li la vin fè bri nan zòrèy moun la. Ok, ou mèt rele la pa gen moun k ap sove w la. Jodi a la. Ok, ok, ok. Gade mizè w fè m pase. Pye m kase, pye m. Lè fin ankò pye m kase. Pye m kase, wi. Sa fanm nan grav. Ok, pye m kase, mezanmi. Kisa fanm nan grav? Kisa fanm nan grav? Lage m, lage m. Lage m. Pye m kase, pye m kase, m pa ka fè. Woy. Epi, li te sou moun. Gade mizè nou pran nou pran. Ok, ok, ok. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Men la, men la, men la. Nou pran, men malè. Men la. Nou kidnape m. Lage m, lage m, lage m. Misye m di fèmen bouch li. Lage m. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Vakabon. Wè, wè, e, li sot pandan m sot chita lòt bò a la. Li vini l ap pale ansanm avè m wi. Zonbi a? Wi. Vire tounen wi li nan bouda m. E kòman ou wè l menm? Jan l te ye a, konsa. Sèlman, m te vle l ye, men li toujou menm jan an wi. Gason, e sèl sa m ka di w, e pran responsablite w pase se pa nenpòt moun ki wè yon bagay konsa. Tèt chaje. Se pa nenpòt moun ki wè yon bagay konsa. E kote paran w? Bon, manman m depi m fèt m pa janm rekonèt li. Papa m menm se andeyò ke l ye. Chak lè l andeyò bon m pa wè l. M pa konn si l la, si l pa la. Anfèt, e sa m ka di w, mwen ba w enfòmasyon kote m abite deja, e lè w gen kòb, w ap tcheke m lakay la, epi m ap mennen w yon kote jis pou fè zonbi a rete. Paske depi w wè zonbi ap menase w a nenpòt ki lè l ka touye w. Fò w pa jwe ak bagay sa. Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! Sa fanm nan, sa fanm nan te gen avè w? Kisa fanm nan te gen avè w? Ok, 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 ok. Fèmen bouch ou, e sa m di w. Ok, m Ok, m Silans, m ap pale. M la, m la, m la, m la, wi, m la. Men malandren, m la. Nou pa konbinezon, nou pran m, nou fè m fè plis ke yon semèn san manje. Sa m pa rale mwen pou y ap kase. Nou fè m fè yon semèn san manje, san benyen, san anyen menm. Kounye la, lè fin ankò, sa pa anyen. Li fè, rete la. Rete la. W al kote frè m nan. Ou e pa de kou w bay fanm nan poukisa? Avè di. E pa mwen ki fè sa. Non. Ou panse jodi a m pa t ap kraze avè w? Tande, tande, tande. Pa gen, pa gen m ap tande. Pa gen m ap tande. E pa mwen ki fè sa. Pa gen m ap tande. Kite vakabon. Avè di m pa t ap kraze avè w. Men nan ki kay ou rete menm? Nan yon kay ble ki pi wo a la. Ok, m pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. M pa t ap kraze avè w. Silans! Silans! Dan m rache! Dan m rache! Dan w rache? Dan m rache, m di w. Ou wè san l ap soti, dan w rache. Kisa frè m nan gen avè w? Ok, ok. Kisa frè m nan gen avè w? Ok, sa va. Nou vin lage chay sou li, li touye sè w. Pandan se tan, a tout yo ou soti, yo di w se sè w la ki tiye sè w la. Kounye a e sou frè m nan? Sou frè m nan w al pase la la? Sou frè m nan?